Coucou mes amours, kòman nou ye? Se Belle Angel, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Jisteman, avan m kòmanse videyo sa, se yon plezi pou mwen pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la, di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne fidèl Belle Angel yo ki pa janm lage, ki toujou la, k ap sipòte n. Mèsi, mèsi, mèsi ti cheri doudou, mèsi pou sipò nou, mèsi avèk chak grenn moun ki deja abòne, mèsi avèk ou menm ki fenk pral abòne, ki fenk pral antre nan fanmi an. Byenveni ti cheri doudou, rete la pa ale, ou deja nan team bèl moun. Ok, pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne pou w kapab resevwa tout notifikasyon yo sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ap gade bèl. Ok, pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou fanmi an kapab grandi. Kite yon like, yon kòmantè ki se opinyon pa w, sa enpòtan anpil. Di nou sa w panse, kòmante sa w vle san w pa manke nou dega, paske si w manke m dega, m ap voye w bay YouTube, YouTube menm ap fè sa l vle ansanm avè w, mwen pou ryen. Se YouTube ki di l depi w fè yon move kòmantè, l ap voye w anlè epi l bliye atrap ou, se pa Belle Angel. Ok, an nou rantre nan videyo a mes amours. Ok, ok zanmi yo, jan n ap gade la e n ap swiv la, nou wè se Shassy. Shassy, anpil nan nou la konn Shassy, se yon jèn atis ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap pran ti plezi l, k ap byen pase san kè sote nan Repiblik Dominikèn. Poukisa mwen vin a videyo sa e poukisa m chwazi pale anba videyo sa, poukisa m pa voye videyo sa dirèk pou nou ka wè l san m pa t bezwen pale anba l? M jis ap fè yon ti lojik. M swete ke pèsòn moun pa vin pran sa pèsonèl, pa vin joure anba videyo sa. Li nòmal pou bay opinyon w anba videyo sa, men si w se yon moun ki gen konsyans de sa k ap pase nan peyi Dayiti, m panse ke ou p ap vin pale lèd anba videyo sa, ou p ap vin kite kòmantè negatif anba videyo a. Kisa m vle fè nou konprann? N ap gade la jodi a, ki se 2 out, gen anpil bèl festival ki konn fèt Ayiti, sitou 4, 5 out, swa 4, 5 out oubyen 5, 6 out. 4, 5 out, mwen pi kwè si m pa twonpe m, bò plaj yo, kote anpil atis konn reyini ap bay jèn ayisyen yo plezi. Ok, se yon bagay ke nou te konn toujou genyen nan peyi nou, chak ane toujou gen festival, tout jèn moun, granmoun tou, tout moun al amize w trankilman, san kè sote. Men arive jounen jodi a, tout jèn yo oblije lage yo nan peyi vwazen an, paske an Ayiti, vi nou tout an danje. Pa gen nou youn ki epanye, si yon prezidan pa epanye, m pa kwè ou menm ki nan lari an, si se pa Bondye k ap siveye w, m pa kwè gen moun k ap siveye w ankò. M jis vle fè nou konnen, m pa vle rantre kòmsi pou m al di an Ayiti, paske yo tiye prezidan, pa gen moun ki an sekirite. Yes, m ap di l, men m p ap di l an kontrè de mal, kòmsi pou m rabese anpil moun k ap viv Ayiti. M pa ka rabese nou, Ayiti se peyi m, se peyi nou, se peyi nou tout ki se Ayisyen, kèlkeswa nan peyi nou ap viv la. Ayiti se pou nou paske nou se Ayisyen. Men timoun, ann fè yon ti lojik, kote reyalite a ye a, m panse ke nou kapab wè l. Ok, nou kapab wè l. Kounye a la, gen anpil jèn ki ta pral panse la pou 4, 5 out yo. Oubyen kèlkeswa moman an nan ete a, paske depi w wè vakans rive, se toujou chofe, se toujou jwa, se toujou festival ki genyen pou jèn yo. Men kounye a la, nou pèdi tout aktivite sa yo. Ou imajine w, ti sa m ap gad devan m lan la, se bagay Ayiti te ka fè, se bagay DJ peyi nou te ka ba nou. Paske mwen menm, m chita m gade tout bagay sa, m pa wè kisa DJ sa t ap regle. E m wè anpil jèn ayisyen la a nan ti pwogram sa la. Men poukisa peyi nou pa ka fè l? Se pa paske nou pa ka fè l tou non. Nou ka pa t gen gwo enstalasyon jan m ap gade grandyoz sa la. Men nou konn amize nou ase byen. Nou konn amize nou. kòmsi an boulvès, men li vin pi mal. Li vin pi mal. M sonje on lè ke yo te mennen m Chandmas, lè sa se te Wyclef avèk Akon ki t ap jwe Chandmas. Lè sa yo mennen m Channmas, m te jèn timoun, m pa ka menm rive sou Channmas la, men yo mete gwo ekran tout prèske sou lali, prèske sou lali anba, anba lali, sa vle di nan zòn pòs, pòs machann, nan zòn pòs machann, m panse ke nan zòn anba yo. Tout kote gwo ekran, sa vle di ou kanpe w ap distrè w menm si w pa rive kote atis la ye a, w ap distrè w, w ap amize w san kè sote. Malgre sa peyi a pa t fin bon men vi moun te plis an sekirite. Men moman kounye a, tout atis yo oblije lage kò yo Repiblik Dominikèn, yo oblije ap fè biznis yo Repiblik Dominikèn. Si yon moun, kòmsi si w pa avèg, ou ka wè jan Repiblik Dominikèn kounye a ap fè avans avèk anpil atis ayisyen. Si w pa ta wè sa, konnen w avèg. Gon pakèt atis ayisyen ki mete biznis yo Repiblik Dominikèn. Poukisa yo pa mete yo Ayiti? Se pa paske ensekirite a twòp ann Ayiti? Se pa paske yo konnen depi gon ti pwoblèm, bandi ap kraze, y ap brile, yo pa bezwen konnen ki efò, konbyen ane, konbyen tan moun nan fè l ap simen ti kòb li pou l fè biznis li? Ou vini ou met dife ladan l, sa w ap fè? W ap fè moun nan kouri kite peyi l, l al chache yon kote ke biznis li ap an sekirite. Menm si gen anpil ki reziye yo ki met biznis yo ann Ayiti, men se pa paske yo konnen biznis la asire non. Yo jis mete l, se la y ap viv, yo reziye yo pou yo mete l. Men genyen tou mete l ki mete l an Repiblik Dominikèn. Kounye a peyi a pa vanse, kay tèt nèg Repiblik Dominikèn, kay yon moun te konn ap fèmen 200 dola meriken, kounye a w ap fèmen 300 dola. Kounye a w ap fèmen yon seri de ti kay 350, 400 dola. Ti kay pou ta anfèmen 100 dola lontan, kounye a se li menm w ap fèmen 200 dola. Tèlman anpil Ayisyen yo reziye yo, yo lage kò yo Repiblik Dominikèn, se pa paske yo renmen Repiblik Dominikèn non. Gon pil Ayisyen e pa paske yo renmen Repiblik Dominikèn. Yo jis wè se la ke yo vi yo asire, se la ke pitit yo yon ti jan plis an sekirite, moun sa yo Etazini, yo fè pitit yo travèse eta, travèse Repiblik Dominikèn. Pou kè yo yon ti jan plis, kòmsi yo yon ti jan plis asire vi pitit yo, vi fanmi yo, men se pa paske moun yo renmen Repiblik Dominikèn. Konsa Repiblik Dominikèn vin fè plis avans avèk anpil Ayisyen k ap mete biznis, avèk anpil Ayisyen k ap depanse nan peyi a, yo tankou touris, y ap depanse anpil. Bon, m ka di se touris yo ye paske yo pa dominiken. M panse ke depi w pa, depi nasyonalite w pa, ou pa fèt nan peyi, ou pa gen nasyonalite peyi a, w ap viv ladan l, ou se tankou touris. Se sa m wè l, se konsa m wè l, m pa konnen pou nou. Men, mwen menm, bagay la fè m mal, bagay la fè m mal wi, li fè m mal paske m te panse ke on jou ke Ayiti t ap mye, Ayiti t ap on ti jan pi bon pou chak moun ki bezwen mete yon aktivite nan peyi a, pou mete l kòmsi pou pitit ou grandi nan peyi a. Ou imajine w, Ayiti se kote ki gen bon lekòl, se kote timoun ka edike byen. Men akoz de ensekirite kounye a, bagay sa yo, kote ka gen bagay sa ankò? Ayiti poko, gen 5 an la, Ayiti, on ane lekòl poko janm fin fèt an Ayiti. Timoun yo poko janm fè on ane ankè lekòl. Avèk ensekirite ki andyable nan peyi, tandiske se peyi nou l ye, nou oblije lage kò nou lòt kote. Bagay la melanje nan men nou. Si n pa wè sa timoun, bagay la melanje, bagay la melanje. Lè m ap gade videyo sa, m wè sa, gade jan moun yo ap byen danse, moun yo ap byen vire sekirite bagay. Ou pa wè moun yo kòmsi nan goumen, ou pa wè moun vin a zam, w ap gade Shassy, jan Shassy ap pran plezi l, Shassy di kite m la nan Repiblik Dominikèn, se la m santi m alèz, kite m la. Bagay la fè mal timoun, bagay la fè mal, ou imajine tout jèn nan peyi an ki te ka ede peyi a avanse, yo oblije kouri, yo oblije ale. Y al mete vi yo an sekirite yon lòt kote. Tandiske se jèn ayisyen yo ye, yo te ka ede peyi a avanse. Bon, yo pa gen avni vre, yo pa gen yon moun k ap siveye yo, nou pa gen gouvènman, nou pa gen, kòmsi, kòmsi nou lage tankou ti poul nan lakou, yon lakou mèt li abandone l epi l lage tout poul yo la. Se konsa nou ye an Ayiti. Bon, nou reziye nou paske nou wè pa gen chanjman, p ap janm gen chanjman. Sèl Bondye k pou fè yon chanjman an Ayiti. Lè konsa, omwen, lòt ti jèn ki pi piti yo k ap vini an kapab jwenn yon chans pou yo fè peyi a avanse. Men nou menm, jenès sa a, bon, ka a fini pou nou, nou menm. M pa konnen pou lòt jèn timoun k ap vini yo, men ka a fini pou nou menm jèn ki gen 20 an jiska 30 an. Ah, ka sa fini pou nou. M pa konnen pou jèn timoun ki gen 10 an kounye a yo, nan 10 an ankò si peyi a te ka chanje, si Bondye te ka di yon mo pou peyi Dayiti pou sa chanje, men, pou nou menm, la l fini pou nou. Nan 20 an ankò, petèt, li kapab bon, nan 15 an ankò, Bondye ka di yon mo pou li, men pou nou menm, ka grav, timoun, ka grav, ka grav. Mezanmi, priye, priye pou Ayiti. Chak fwa nou priye, leve Ayiti ladann, paske bagay la pa bon menm. Bagay la pa bon menm, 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 menm. Ka a vrèman grav. M panse ke m pral mete fen avèk videyo a la. M ap pote yon lòt videyo pou nou trè byento. Enjoy nou nan festival la. Se yon trè trè bèl festival. Enjoy nou nan Repiblik Dominikèn nan festival sa avèk tout jèn atis ayisyen yo. Jèn atis dominiken yo tou. Paske y ap byen pase. Yo tout ap byen pase nan moman an la. Enjoy. N ap rewè byento nan yon lòt videyo.